Yo, m pa konprann. Kisa w ap fè la menm? Kòman w fè rive ap rele m sou nimewo telefòn madanm mwen? Ou pa gen kontak mwen? Pa di m sa m panse w vin fè la, se li w ap fè la. Kisa w panse m vin fè la? Talè, m pa ka rele sou telefòn madanm ou an? Oh. Ou gen biznis avè madanm mwen tou? Talè, m manke konprann. Talè, non fè m konprann. Fè w konprann? Non, fè m konprann sa w vin fè la menm. Ban m di w yon bagay. Sa m vin fè la, m vle konnen kòman w fè rive ap rele m sou nimewo telefòn madanm mwen. E kisa w gen a fè avèk sa? Hum? Paske m panse w te chanje jinekològ. Non, m pa chanje l. Aparaman, ou tounen nan menm sa m te konnen an ankò. Wi, wi m tounen ladan l. Ou gen pwoblèm avèk sa? Paske w pa vle yo sispèk ou. Pou yo konn konbyen mwa w genyen reyèlman. Tank ou odasyez. Ban m di w bèbèt. Ou wè m kanpe la pou m tande w? Omwen m panse ou gen yon eksplikasyon pou w ban mwen. Oh wi. Men aprè sa m pa t ap kanpe tande anyen w pral di m. Yes! M konvèti Rodriguez, m konvèti. Se gras Bondye k fè l la toujou. M chanje Rodriguez, tanpri m chanje. E se Bondye, Bondye, Bondye ban m revelasyon sou ou. Bondye ban m revelasyon sou ou, wi. Ou rekonèt mwen, mesye? Wi, Bondye, mande l, mande l revela, m gen revelasyon pou ou. Men kisa m pran la? Bondye di m konsa, ou chache lòt fanm. Monchè, lè w gen pou pale. Ou chache lòt fanm, w ap fè sè Regina soufri. Ou fè l fou. Ou merite yon lapriyè. Do. Ashley, sa k pase? Ou rekonèt li? Non. Alò m wè l sanble a timoun m wè yo t ap chèche radyo tele. M flou wi. Menm la, Mackenson vin a Dorothy. Dorothy. Kot Mackenson? Mackenson fèk sòti la, li di m konsa mete rad sou li. Sou kiyès? Sou Dorothy. Fè l ale! Kòman? Fè l ale! Ou pa serye? Kòman pou m fè l ale a? Sou poukisa w ap kite l nan kay la? Fè l ale, di lè Mackenson vini, di Mackenson ou te mete l chita nan salon epi lè w vini ou pa wè l, achte, fè l ale, ou pa konn si l ret nan kay la, ou pa konn kisa k pral rive? E menm lè m ta mouri zonbi m ap toujou pwoteje w Dorothy m renmen w anpil. E ke m pa vle w pran imilyasyon ankò manmi. Men, sa pa fè anyen si m pran imilyasyon pou pitit pitit mwen. M pran imilyasyon pou ou Dorothy m byen pran l. W ap fè m kriye franchman. Men sa m te pot pou ou. Tande, tande sa m di w la. Ou konnen Fedna kouche lakay la li ansent. Li pap ka pran swen timoun nan.